Se 24 èdtan pou nou pot machin mwen ban mwen. Pase sa, sa, e gare mwen ban mwen, li pa kado fè m kado l. 24 èdtan. Men m ap bandi kounye. Pa deranje m non. Konn sa k deranje m? Kòman nou ye? Anfòm wi, lapolis la bon byen sèvi la wi. Nou pa prezante non pyès moun. Men sa, ou wè lòt la soti, se mechan k ap soti. E tonton nou konnen ou te gen pou al jwe aswè a nan vilaj e se. Bagay tout kite la. Men si m kite la vin bat nèg y ap vin touye nèg. Lapolis vin la m wè swat dèyè bay ma m wè kon wa di se yon vòlè men m gon biznis anlè yo vin. Voye bay nèg sa yo, sitou pou pale de dwa de lòm la. Se sa m voye bay nèg yo men dwa yo chè. Lè m fin. La e pratikman e se yon mouvman ki avan e se yon bagay pou konte fè nenpòt lè. M ap kalme. Gen nan machin nan te gen Daza, te gen lòt. Tou di bon EDH sa dwe pa. EDH m prèske rive nan separatè yo. Nèg pa t konyen m, eskize pou jan m pale a wi. M pa t al mande gran nèg, m pa t bese figi m devan moun. Pouvwa yo, yo fè sa yo vle. Li pa deranje m non, ou konn sa k deranje m frè m, gon biznis la lè yo vini yo pran menm mayo m nèg yo chire nèg yo pran m nan kòlèt, e frekansite monchè. M panse lapolis. Ou idantifye moun ki fè sa? Gen kagoul kote m pral idantifye yo. Sa m pral konprann on nèg, lapolis ap vini l ap wè jèn gason kanpe la, devan lakamera. Nikola pa e pa Vilaj de Dye. Menm lè l te Vilaj de Dye e pa e Fantom ki ladan l tou. Gran ravin e Fantom ki ladan l. E dwa m pou m jwe. W ap vini w ap di tout jèn gason wè la, mesye kòman nou ye? Anfòm wi lapolis la pwoteje e sèvi, e pa vre? Nou ka prezante m on pyès nou. Depi nèg la pa gen pyès ou ka arete l. Men tout nèg gen pyès ou arete yo. Ou kenbe m ou jiskaske gon nèg ki chire mayo m. E frekansite m. E pa mwen fè nèg pa ka achte yon mayo Gucci menn. Alò se yon Gucci nèg yo chire pou ou? Yeah, li pa deranje m non epi m gon lòt Gucci sou mwen. But y ap travay pou bèt mwen m ap travay pou kòb. E sa, ou wè lòt la te di, si e chen li t ap rele, mwen menm bon kounye a mwen m pa rele yo chen non, respè pou nou mesye nou chire mayo Gucci m nan, respè. Nou chire gwo mayo, mayo Fantom. Alò, e Fantom nou konnen ou te gen pou al jwe aswè a nan vilaj, e se sa k fè lapolis deplase la. E Ban m di w Paul, ki bagay, ki sa k vilaj? Li rele vilaj. Gen pil moun ki ret ladan l. Sa ka rive l gen yon chèf k ap jere l. Menm jan la e mwen k jere l wi Nicolas. M pa gen zam nan men m but m jere la mwen pase m rele Fantom. Nan tout nèg barikad tout kite la. Men si m kite la vin bat nèg y ap vin touye nèg tou. But m ret la. M fyète anba a. E la k fè m sa m ye a tou. Men poukisa kounye a moun nan zòn sa yo ap chase m? So e dwa m. Lapolis vin la m wè swat deyò bay ma m wè kon wa di se yon vòlè men m gon biznis lè yo vini pandan moun ap bwè byè la nèg yo kraze sa yo vle. Dwa de lòm pa egziste vre Ayiti. Alò yon mesaj w ap voye bay nèg sa yo, sitou ou pale de dwa de lòm la. Pa gen mesaj m voye bay nèg yo non e dwa yo chèf. Tann m fin depite. Depite kanmenm. Depi le 8 wi frè. Bon bagay, ebyen la pratikman se yon mouvman ki avòte piske ou pap ka ale nan, ou pap ka al jwe ankò e ou te vle deplase al jwe pou moun yo ki tap tann ou, e se yon bagay ke w konte fè nenpòt lè. M pap ka al jwe. Jovenel si l pa vle m al jwe, m pa pral jwe. Martelly si l pa vle m al jwe, m pa pral jwe. Lapolis si l pa vle m al jwe, m pa pral jwe. But mwen menm e dwa m pou m bay tout geto plezi. Ou te pou kò w, ou te gen lòt moun avè w nan machin nan? Nan machin nan, te gen Ed Laza, te gen lòt moun nan machin nan. Nan machin devan, gen yon machin dèyè, men machin mwen an nèg yo vin pou touye m menm. Donk, nan moman ou pral rantre, ou di, si w di bon EDH, san dout. EDH m prèske rive nan separatè yo. Epi lapolis. Nèg yo vin flache m epi yo vide bal sou machin mwen. Pa gen moun ki blese? Gen yon piti, yon ti jèn wi menn ki ap fè trap, misye pran yon bal nan tèt li. Li pa mouri? Li pa mouri, li. Jiska mentnan pa gen lopital Ayiti. Sèl bagay, sèl bagay bon, nèg yo ap remèt mwen machin mwen wi. Paske e pat gouvènman ki ban mwen l non. Sa e machin m swe pou m fè. Nèg yo ap remèt mwen machin mwen. E depi nèg yo, m garanti w depi nèg yo pa remèt mwen machin mwen, m ap montre nèg yo ki bon fasad mwen kounye a lè m vle bandi tou mwen menm. Paske bandi ou pa al lekòl pou bandi. Ou pa al lekòl pou sa non papa. Machin sa e swe m ki te ban mwen l. E pat kado yo te fè m kado l. E goumen nèg pat konyen m tou. Eskize pou jan m pale a wi. M pat al mande gran nèg, m pat bese figi m devan moun. E mwen ki te achte l a kòb mwen, l sot Miami, m voye l isit epi m dedwane l. Men l nan ravin nan jiska prezan. Ke Jovenel kontan, ke l pa kontan, nèg yo ap remèt machin mwen, yo gen 24 èdtan pou yo remèt machin mwen. E lè w di l nan ravin nan, machin nan nan tire a l al tonbe nan Machin nan tonbe avè m nan ravin nan, eseye vire pou m tounen. Ou idantifye menm se lapolis ki tire sou ou? M sot nan machin, yeah, lapolis menm. Lapolis menm. E mwen di lapolis menm. Kòman m pral jwe pou Gito a, pou Gito a ta tire sou mwen mesye? Pa bay tèt manti sa. E sa k pral fè n konprann? Depi nan Ri Nikola lè yo vin chire mayo, mayo a vann prèske 600, 500 konbyen dola. On boutik te sou mwen. Y ap remèt mwen mayo a tou. E, non e pa blag non m ap bay baz. Ou wè mwen menm, m p ap kouri kite la pou nèg. M ap ret la. E make sure pou nèg yo pa fè m tounen sa m pa dwe tounen an. Vwala, e bon, se yon sitiyasyon ki konplike, ki konplèks alafwa. Donk, sa ki pase yè swa, yon doub evènman, dabò nan Ri Nikola, aprè. Serye man. Nèg yo gen 24 èdtan. Ou wè mwen voye mesaj la mesye, 24 èdtan pou nou pot machin mwen ban mwen. Pase sa, sa, e gagè mwen ban mwen, li pa kado yo fè m kado l. 24 èdtan. Men m ap bandi kounya.